Depi piti la, m pa janm wè w, pouse w lage m. Chè, ou konnen jan sitiyasyon peyi a ye a, ensekirite, epi n ap viktim yon pakèt bagay nan peyi a. M pa mache. Pitit, peyi a dwòl vre, paske peyi a vire goch dwat nan men nou. Men ou konnen tout bagay sa pase nan peyi m, ou konnen Jeremi m sòti, ou pa janm rele m yon jou pou w ta di m èske m pa gen moun ki viktim. Chè, m te gen ide fè sa vrèman, wi. Bon, m te di m gen mwen avè w, lè sa, si mwen avè w l ap pi mye. Konprann? Ah, la mitit tray. Oh, Ti Agès, Malo. Oh! Bless. Se gade yon nèg mesye, m prèske pa wè w menm non man. Ok frè m. Apa non n poze? Ah, nou poze baz. Monchè men nèg pat la nou papa. Ou kite zòn non oubyen ou t al andeyò? Non men, m konnen m gon yon matant mwen Dèlma men. M t al fè yon 2 jou lakay li. Al fè sa k bon dèyè an. Ah, ki bon frè? Ah, bon mwen vant ou vin pi gwo, tout bagay ap mache papa. Yo, ou pap kite non papa. Ah, ou konnen monchè. Ou konnen afè pa mwen ye. Ah, yo. M pral lakay la, m ap rete mwen. M pral tcheke bagay la men, m ap vini. Enben, fò nou wè papa. Yeah, pa gen pwoblèm baz. Fò nou pale. Yeah. Respè. Bled, an pasan, ou pa wè Ti Agès pase la l pa rive? Li pa menm salye l, se pou l salye. E sa m ta pral di la, paske m wè Ti Agès pase sou devan w. Pou l ta salye w avan, pou l vin salye m, li pa salye w. M gon senp ti diskisyon, yon bagay byen dèdè m te gen avèk Ti Agès. Li mande w fanm? Non, pa fòseman. Yon bagay, yon jis ba, yon, bon, mwen, m te eksite, donk ou pa sonje demwazèl ki rele Chrislove lan? Ah wi, m konn ti dam sa yo. Kounye a Pado t ap bay do anba tiyo a. Manzè vin jwenn mwen la, men m te a plizyè kote, nou te a de. Li di m m gentan pran nenpòt 4 fwa l plen 2 tou. M di l non, ou vin jwenn mwen, w ap tann mwen fin plen. Nan diskisyon, epi Ti Agès menm vini, l jwenn diskisyon an. Pandansetan l jwenn diskisyon an, kounye a l ap, li pa menm mande m sa k genyen, l ap di m, a poukisa w fè pil pale anpil sa, w ap bagay. M eksite, m di l vouzan. Poutèt sa, se sa gen 3 zan, wi, 3 zan Ti Agès pa janm. Bon, jan mwen ak Ti Agès, mwen ap chip, nou ap joure manman lòt, sa pa menm. Bon zanmi m Ti Agès, m fè l kredi anpil, wi, pou senp ti, yon senp. Kòm m te ka gade bagay sa, yon jis senp ti bagay pou lagal, wi. Mwen kwè sa pa ka fè misye, sa sèlman pa ka fè misye fache avè w. Wè se sa sèlman ki ta fè misye fache avè w. Fasil pou byen. M pa gen anyen avè l. Sa a se, mwen chak lè m wè l, m santi ke m ta rele l, paske pou jan amitye nou te ansanm ye, m pa kwè e nan dimansyon sa m te ka vin ye jodi a. Men, m toujou gen wonte paske pou jan l te eksite an, bon sa grav. M pa konn kisa m ka fè pou m ta vin alèz a Ti Agès ankò. Ou pa ka ban m yon ide antanke zanmi l ou se zanmi m. Wè se sa sèlman w di m nan ki koz. Bon m konprann. Kounya la m ka egzekite l. Lage l nan men m cheri paske m swaf li e m pa vle l vini a Ti Agès. Ou konn sa n ap fè? M gon yon patnè m la m ap rele l m ap fè l vin la epi n ap fè plan avè l. Kounya n ap jere sa paske e pa anba a misye rete m wè misye pa sal la l ap tounen kanmenm. N ap tou fè plan rapid. M ta renmen sa Bled m ap peye w wi paske Ti Agès twò bon zanmi m e l gen sekrè anpil wi. Pou mwen nou gen 3 zan lènmi rele l cheri. M pa ka kenbe ankò. Yo Chido! Monchè, ou konn kote pou ta tcheke m la menn? Tcheke m kote m konn chita a. Yeah, bò otèl la. W ap jwenn mwen la. Yeah, kounya wi. Enben oke, pa gen pwoblèm. Yeah. Ou pral jere sa kounya, cheri. Wi, fò m jere l. Jodi a fòk dènye jou pou m di a Ti Agès. Paske l domine m anpil, li trakase lespri m anpil, anpil, anpil. Jan m wè w cho sa, ou genlè renmen Ti Agès tou wi. Non, pa fòseman sa. Se yon timoun m apresye, afè moun pa afè l. E li toujou apa, epi tou m fè l anpil kredi. Chaje. Men n ap tann misye vini epi pou n jere bagay. Ebyen ok zanmi pa m. Wè jan m di w la de bò misye. Oh. Yo, sa gen la. Yo, sa gen. Monchè chita non men, chita, chita. Chita nan mitan pou chita bò e fò m. Non, pa menn, m te kwè w pa te klere. Te kwè avè m fò nòmal. Ou konn sa Chido a deja monchè, men mwen menm. Monchè, gon bagay ki pase antre dam sa avèk yon patnè m, ok? Nou pral jere yon plan rapid la, pou m wè si, a yon ti bagay senp, nou pral eseye jere sa rapid. Ou konn sa w pral fè pou mwen la? E misye desann anba la, misye pral tounen touswit. Dam nan ap la, epi pandan misye pral vini m ap fòse l. Depi w wè misye ap vin fè tankou w ap vyole dam nan, pou nou wè ki reyaksyon misye ap genyen. Sa m bezwen nan men w. Yo, nòmal wi, pa gen bagay w ap vin fè pou misye gentan wè se yon plan non apa. Fè bagay la serye. Yo, ou tande? Ou tande jan n ap fè l? Fè tankou ou menm mete w tankou misye ou pa konn misye, pou misye ka wè aksyon nòmal. Ok? Depi w wè misye pa reyaji, n ap wè misye pa zanmi w vre. Ok. Ebyen, fòk nou veye misye la depi l ap vini la. Nou mèt kòmanse ale depi, nou mèt kòmanse ale. Mwen m ap veye misye. M ap veye misye pou nou m ap fè nou siy. Nou mèt al nan kwen lòt bò a. Men misye ap vini. men, sa w gen? Gad istwa misye, oh. Sa gen frè? Oh, sa Vyole l ap vyole m. Vyole l ap vyole m. Yo, yo, lage m ankò. L ap vyole m. Oh, mesye. Non, sa nan la. Gad istwa misye. Misye vin yon moun ap fè afè l. Peyi a pa bon, vyole la. Ki sa w fè la menm? Yo, fè respè, tande papa. Fè respè, tande papa. Fè respè, papa. Fè respè, tande papa. An nou kaka. Ki bezwen pran bon se dèyè do la. Yo! Ou gen chans tande frè m. Asasen! Asasen! Ou gen chans. Yo menm. Sa k pase w la? Ou konnen, misye, se zanmi m li ye. Kounya, m vin a mennaj li an. M pa konn si pou kèk diskisyon a mennaj li an. Pandan m ap pase, m pral kot yon zanmi m pi ba. Li di m konsa vini pale m. M ap pale avè l, m pa konn sa k pran misye, ak sa k pa pran misye. Misye fonse sou mwen pou l dezabiye m, pou l fè kadejak sou mwen. Ban m lide, èske m ka al nan komisarya pou li? Sa m pa konn. Ou di m konsa se zanmi w. Wi. Men yon senp zanmi. Sa m pa konn. San anyen otreman. M pa konn, men deside menm. Ok, deside. Ou pa ka ban m yon ide kòman yo vin sove m. Oh, zanmi w li ye, m di w deside. Ti man sa cheri, ou pran nan zizirit li rèd. Kòman zizirit la? On plan l te ye tande cheri. Ou ap jwe avèk mwen la. Depi m te gen fè 3 zan depi lè l ni avè m pou jan de zanmi e m fè w anpil kredi. Gen anpil bagay mwen pèdi pa rapò m pa jwenn yon zanmi tankou w pou m te lènmi pou te ret lènmi avè m toujou. Ah, pa kòman nan ap di la. Oh, kòman? Si w wè sa w pran nan zizirit pi rèd. On plan l ye cheri. Pou m te wè si w lènmi avè m pou letan e letènite. Ah, m pa renmen tout sa non papa. Oh. Ebyen de tout fason Agnes, se nan yon plan pou mwen sote lènmi m, ale pou kan w mouri oubyen pou kan m mouri, jodi a gade m wè se pa tout moun ki lènmi a yon moun ki rayi l. Sa ka rive moun nan fè moun nan yon bagay li pran pa distans de li men li pa rayi l. Se jodi a m wè sa, m jis met ajenou nan pye w pou m mande w eskiz pou tout sa k te pase. Se sa yo pa vle pou w di ankò cheri, yo pa vle fè paske m pa ka pèdi de zanmi nan pou anyen. Mwen aprann pa di non cheri. Ann ale.